Ta pral kite antre nan lakou a. Mèsi pitan, mèsi, mèsi. Tcheko la m pa ka bwè la, lè m rive lakay pou m bwè, vant m deja plen, kè m bouche. Mwen banm yonn nan gwo wouj yo, m pa renmen sa ki. Mezanmi. Wè kola sa la may sere lè m fin dejene aswè a m ka bwè. Sèvi papa m pou mwen. Kè papa m cho. Tè papa m ay non. Mezanmi yon bagay pou m te di nan maryaj la. Papa m ale nan priyè, li goumen nan priyè a. Sèvi vye pas pou mwen wi. Sèl yon moso kasav nou pa banm, nou pa banm. Mwen se kasav. Pa vye pas mwen menm ki fè kasav la mizè m pase pou m fè vye kasav sa. Non ou bon. Sa fè m di fwomagrè sa ale den graje manyòk la li pa ale. Se move. M fè pou fon reyinyon avèk moun yo nan legliz la tande pas. Sa dous. Mwen ki fè. Sa dous. Sa piti nou. Lè mwen lè mwen lakay la mwen manje kasav. M te di Ok mesye dezespwa. Mezanmi konsèy m ka ba jèn ki la yo. Gade yon bèl maryaj. Gade yon bèl maryaj. Mesye dezespwa fè ak madam Ti Mafi. Hein? Yon bèl maryaj yo fè la. M ap mande jèn ki la yo kenbe konsa pou demen se nou ka fè yon maryaj. Bèl maryaj. Tankou sa jodi a. Santi m kontan renmen w san kasav m ap manje. M santi m ta foure tout anndan pòch an m. Mèsi mesye dezespwa. Mèsi vye pas. Kasav la di m pa Mwen fin timid. Yo bon. Mèsi anpil vye amoure. Mezanmi, mezanmi. Mèsi pitan, mèsi. Mesye dam la sosyete, mèsi anpil pou desepsyon nou vini nan desepsyon an. Oh, e la, jan te kote bat bravo. Aujourd'hui aussi, c'est un autre. Kounye a se kola. Mezanmi genlè m pap ka debouche l, pas ede m debouche silvouplè. Fò byen siye. Genlè pas la gen bon dan pase m. Aujourd'hui aussi, c'est un autre. Cheri tèlman m wè gon bagay yo konn fè lè m t ale nan maryaj la malgre sa m rete frape yo ansanm an nou frape yo ansanm. Cheri se pa tèt la ou frape dèyè a wi. M pa rekonèt depi nou frape yo konn yo konekte. Bon mezanmi kote tèmòs an mwen m pa gen tèmòs non. Baba.